Ajas Production. Sista, sa fè w klere konsa pitit? Wap pran pase nou nan jwèt. Ah, ou pa kwè se laverite wap di sa? Sista, ou chonje 3 nèg m te di w m genyen? Wi pitit, m sonje wi. M gentan flush youn ladan yo wi pitit. Sa t pi bèl la, sa t te ka ban m telefòn nan e li m flush. Ah bon? Ou pa t ka tann li? Oh sista, mwen pa menm ka ban m telefòn nan wap di m pran pasyans toujou. Ah bon kote men pasyan? Pa krache dan mwen, mesye. Ah, pa di pa bon, mesye. Kite pousyè a dèyè. Mesye sa fè mistè dèyè kòmsi pou kabrit nan lari a. Oh, oh, men sa pale de pousyè, men solèy la fè. Solèy la bagay natirèl nou ka eze nou avè l, men pousyè fè w malad. Oh, jan cho a la men. Ah, sa mesye, nou pran wout la a pye menm. Bon, nou oblije pran wout grave nan bouda nou. Nou pa gen foli vin pran men nou bagay sa pou mache. An palan de sa, m wè 3 mesye nan dlo a. Pou m pran lè la, m pran mesye an. Kouman w fè yo pa gen rezo? Ah, jan yo ye la. Pa sa mesye, chalè sa santi m fin avè m. Ah, men chalè w ap bay la, pou benyen lakay ou. Pa tèm chalè sa tèlman rèd menn. Moun k ap plenyen de chalè, plenyen de tout bagay menn. Se pa t moun ap de ti frechè. Wè yon goud nan bouda w. Mesye, pandan n ap fè diskisyon, nou pa ede mèt li lòt bò a. Sa k fè m mache avè w? Misye ban m. Gen bagay ti mesye. Kisa yo frape? Kiyès menm ou menm? Ah monchè, gen sa mwen gen deja menm. E ou menm, kiyès menm? Ah, oblije monte m ankò. Fè menas. Ti wouj la, kòm mwen l ap pale. Talè m pral pran nimewo l. Mèt poze w. Monchè, mwen pa ka met fè avèk menm si ta gen met fè avèk. Talè, priye w priye la oubyen chante w chante? Kòman fè fi m renmen an menm se li w renmen? Ranse la bon bagay toujou. Ranse pa konn sa sa konn nan pa sa w. Chè w konn ou pa piti li papa. Men pa manje dwèt sou mwen, pa manje dwèt sou mwen. Epi m renmen yon bagay ou renmen tou. La sa n fèt, nou pa fèt pa sa nou pa fèt. Gen lè lage chalè. A misye gen la. Lage chalè. Sa pase. Lage mesye. Pa gen pwoblèm. Se toujou gen pwoblèm menn. Konn yon parèt la, ou pa wè. Ah, fè wout ou. Antouka, men, li renmen anba. Manmzèl, sa m di bonswa. Salut. Ba, jan m konnen depi talè lè m chita lòt bò vrèman de mwen. Vrèman? Wi. Ou konnen m vrèman renmen w. Ah bon? Jan m ap gade w la la, renmen? M pa menm kwè on telefòn pou pi piti w te ka ban m. Oh! Chérie, pa enkyete w baby. Sa la pou nan rete. Kenbe di sa toujou baby. Oh! Wow, merci. Allons-y. Avec plaisir, mon chéri. Mesye, sa m ye menm? Ebyen sa li la avèm li pa menm dim lage li. Wè on mesye bay 2 telefòn menm yonn li pa pran. Ou fè misye pran fanm nan wi. Mwen fèl pranl? Ou gen kè w pale la toujou epi poze. Mwen relax. Poze sa w fè. Nou ka fè sanm deja. Nou ka fè sanm deja. Ou pa ka banm kou non. Se kèl moun ki ka banm kou? Sa w fè? An bon. Sa kounya m te vle sa w ta byen pwòp. Sa w gen ap goumen la? Oh, ey, mesye, mesye! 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 Ey, ey! Oh, mesye! Bonswa, mesye. Sa w gen la? Oh, ey, oh! Mesye, bonswa. Sa w gen? Sa w gen? Sa w gen? Sa kounya mwen deja de bon n ap pale ansanm la. Madam, pawòl pa pou ou. Pawòl pa pou ou. Kòm ou mande, m pale ansanm avè w. Nou twa antre la. Misye wè de demwazèl ki chita la, l poze kesyon. Kiyès nou ye? M di misye men kiyès mwen ye. Misye di kòman fè e fanm mwen renmen an se li mwen renmen. Son plòdè ap tou li fè enbesil la, li fè lòt patnè a wè fanm pa ka ansanm avè l. Mwen m t ap kraze tout dan l la. M pa sispann. Kite m esplike w bagay. Demwazèl ki chita ansanm avè w la, depi lè m vin la, m mande misye kiyès li renmen, li di m se demwazèl la menm. E mwen menm yè swa mwen sa fi sa m marye nan dòmi. Ba enbesil sa m renmen lè w di a. Ba enbesil sa m renmen. Jiska mentnan w kontinye ap ban m kou toujou. Pa ban m toujou, pale byen. E pa depi misye pa ban m kou la non. Ok, ok, ok. Pale byen. Ok, ok, mesye, mesye, mesye. Mesye. Ou mèt ba l. Ok. Demwazèl ki te chita avè m nan kote? Vakabon fè, e lòt patnè a pran fanm. Ou enbesil konsa menm. Ebyen mesye. E de bon zanmi nou ye. Antann nou. M panse misye te zanmi m. Tout sa m panse m te zanmi w. Antann nou mesye. Paske w enbesil anpil menn. Toujou renmen yon moun kounya la wap vin fè fòkè bagay sa yo. Antouka, jan dam nan di a frè m, antouka m pa konn si sa frape w. Men mwen menm frè m, m konprann sa l di an. Ou pa t ap wont pou nou ta lè di pwòp fanm la? Monchè, sa vrèman fè m mal. Se pa de kou pa gentan ban mwen la non brother. M ba w kou, e ou menm sa w fè m? Ou tape m, ou jwe avè m. Antouka menn, nou pa ka ènmi pou yon fi non menn. De bon zanmi nou ye. M byen kontan wè sa tou frè m. Wè vakabon sa, m ap jwenn a misye wi. Wè m ap jwenn avè l kanmenm. Ya. Kite sa non, n ap wè sa. Pa menm gon wout nan bouda pa jwenn gaz avè moun yo la. Mwen ta arete w. Ou ka fè mal lakay mwen de bòz.